Bonjou, bonswa, chè oditè, oditris ki toujou rete konekte ansanm avèk nou sou platfòm Michou Riche. Mwen voye gwo tonton salitasyon pou nou chak e gwo bizou a nou chak. Remèsiman espesyal avèk chak grenn moun ki toujou rete konekte ansanm avèk platfòm Michou Riche, ki toujou la lè m lage yon videyo, ki toujou abòne e ki toujou ba nou yon pataj. Sa fè nou kontan anpil, mwen wè ke nou renmen travay la, nou ankouraje sa k ap fèt la. E gwo tonton remèsiman avèk ou menm Ti Nounous pa m, ti cheri Michou Riche, ki fèk dekouvri platfòm sa pou la premyè fwa. Mwen espere ke avan w desann, ou kapab abòne, aktive ti klòch notifikasyon, konsa lè m lage yon videyo pou YouTube li menm kapab voye notifikasyon pou ou an premyèman. E pa bliye imedyatman ou abòne ansanm avèk platfòm nan, ou deja rantre nan la fami Michou Riche. E ou fè pati de moun ke mwen gen yon ti boul nan kè m pou nou, paske menm jan nou ankouraje sa k ap fèt la, menm jan nou renmen sa k ap fèt la, se konsa mwen renmen nou osi. Epi zanmi m, ou menm ki ansyen sou platfòm sa, ou menm ki nouvo sou platfòm sa, mwen swete chak moun byenveni nan la fami Michou Riche. Nou lakay nou, nou kapab enjoy nou, nou kapab fè sa nou vle ansanm avèk platfòm nan, paske se platfòm pa nou li ye. E zanmi m, kote ke ou pral kapab enjoy ansanm avèk mwen tout enfòmasyon ki tonbe patou lemond, sitou nan peyi nou Dayiti, nou konnen trè trè byen ki jan sa ye. Ebyen, medam e mesye, pa bliye sou platfòm sa, se enfòmasyon sèlman ke n ap jwenn sou li. E kote enfòmasyon ye, Michou Riche li menm pral chèche l mennen ba nou, paske se pou sa platfòm nan la, e se si ke se pou sa nou abòne. Epi medam e mesye, n ap di w pran ti chèz ou zanmi m. Depi w abòne, kay pou ou, ou kapab rantre lè w vle, sòti lè w vle. Pran ti chèz ou bò tab la, epi chita. Rale gode dlo w, yon fason ke si nouvèl la twòp pou ou, lè w sezi, epi ou bwè ti gout dlo. Epi zanmi m, pandan w ap chita gade, èske ou gentan abòne ansanm avèk platfòm nan? Èske ou gentan voye l bay yon zanmi w, yon fanmi w, vin fè l rantre nan la fami Michou Riche? Ebyen, medam e mesye, depi nou tande vwa sa ki pa lòt ke ti zanmi pa w la, Princess pa w la ki rantre nan kay la avèk yon lòt enfòmasyon pou ou k ap domine lemond, k ap sakaje entènèt la, k ap fè aktyalite. Ebyen zanmi m, panche zòrèy ou sou zepòl ou epi nou pral fè w tande pwen k ap fè aktyalite kounye a la menm pandan n ap pale ansanm avèk ou a. Epi medam e mesye, pwen k ap fè aktyalite sou entènèt lan, pwen k ap vale tèren sou entènèt lan. Anpil moun gentan wè videyo sa a, paske se pa mwen menm ki poste l la. Plizyè lòt medya gentan poste videyo a. Ebyen zanmi m, anpil moun deja wè de ki videyo nou pral pale, ki videyo nou pral fè w tande yon reyalite, pwen k ap fè aktyalite. Ebyen medam e mesye, anpil moun sezi, anpil moun ap imajine èske sa yo wè a, èske se vre? Èske sa yo ap gade a se vre? Ebyen zanmi m, kite m di w. Sa w wè k ap sikile sou entènèt la, se vre. Chèf gang Izo, men sezisman an. Men sezisman an. Chèf gang Izo apwouve nan pwogram Biden nan. M konnen w sezi. Tout moun konn chèf gang Izo. Tout moun konnen Izo se yon bandi. E tout moun konnen ke Izo, li menm li fè pati de moun ki konplis nan eta peyi an ye a. Izo li menm fè pati de moun k ap kraze peyi Dayiti. Ebyen zanmi m, Izo li menm deside kite peyi Dayiti. Ou menm ou ta renmen kite peyi a pa rapò pwoblèm ensekirite. E Izo, w ap imajine poukisa li menm li vle kite peyi a? Èske se pou pwoblèm ensekirite? Èske se pou lavi di? Pa bliye, pwoblèm ensekirite, li konplis ladan l. Sa k ap pase ann Ayiti an, Izo li menm, li konplis. Brèf. Ebyen zanmi m, m di nou sa deja, bandi sa yo se moun ki gen gwo poto dèyè bannann yo, e gen 7 chèf gang nan baz Izo a ki gentan vwayaje. Gen 7 ki jwenn apwouval yo epi yo kite peyi Dayiti. Ebyen, n ap swiv zanmi m. N ap swiv èske lòt kote yo prale a, èske y ap toujou al fè menm voksal ke y ap fè ann Ayiti a? Pa bliye, yo ka panse konnen se ann Ayiti yo ye, epi yo al fè menm voksal la. Ebyen y ap manje prizon. Sètadi ke gen 7 ki te gentan vwayaje, kounye a Izo li menm li kite peyi Dayiti. Li vwayaje. Gwo bòs yo, paske lè nou wè yo konsa, yo gen gwo bòs ki kanpe dèyè yo, k ap soutni yo. Gon gwo bòs, on boujwa ki kanpe dèyè yo, k ap soutni yo pou ba yo bakòp, pou ba yo lebwa. Ebyen se menm boujwa sa yo wi, k ap fil pou yo. W ap sezi wè ou menm, ou bezwen yon moun fil pou ou pa ka jwenn. W ap sezi wè ou menm yo fè aplikasyon pou ou, ou poko janm ka resevwa imèl ou. Ebyen pou wè yon lòt, yon bandi, yon kidnapin, pou wè li menm ke yo fil pou li, ke li menm li jwenn apwovab li. Ebyen zanmi m, m konn w ap poze tèt ou kesyon, w ap imajine kòman nèg sa yo pral fonksyone. Mwen menm mwen kontan. Si tout te ka vwayaje l t ap fè m byen. Yo t ap pran yon leson. Yo t ap pran yon leson. Paske nan peyi blan yo p ap asepte pou yo fè jan de bagay sa yo yo ap fè an Ayiti a. Blan pa egare zanmi m. Blan pa egare. Nan peyi blan yo p ap asepte jan de voksal sa yo. Konprann bon, si ni Vitelòm tout bandi yo te ka vwayaje li t ap bon. Li t ap bon. Konsa, peyi Dayiti li menm ta jwenn yon lapè. Peyi Dayiti t ap rale yon souf. Paske se nèg sa yo ki anpeche peyi Dayiti fonksyone byen. Se nèg sa yo ki anpeche moun viv tankou moun. E se yo menm ki konplis nan san inosan k ap koule nan peyi Dayiti. E imajine w, si tout nèg sa yo ta jwenn apwovab yo, yo ale. Se pa de Ayisyen parèy mwen non t ap kontan. Izo li menm, li kontan. E gen moun ki plis kontan pase Izo. Izo kontan paske li apwouve, e gen moun ki kontan plis ke Izo, malgre se pa yo wi, malgre se pa yo menm ki apwouve a, men yo kontan paske yon bandi ap kite peyi a. Sa fè 8 bandi nan chèf gang Izo, bandi Izo. 8 gentan kite peyi a zanmi m, e rès yo, rès yo gen pou kite l. Epi nou pral wè, peyi Dayiti nou wè t mare konsa a, l ap demare. Peyi Dayiti nou wè k ap fonksyone konsa, m garanti w zanmi m, li gen pou l fonksyone swa li gen pou l fonksyone menm jan ansanm avèk lòt gran peyi. Si yo ta di w se peyi Dayiti ki te nan gè mondyal, san se pa ta etranje w ap plede pou fason peyi a pral vin dou, pou fason peyi a pral vin fonksyone jan l ta dwe fonksyone nòmalman, jan l ta dwe fonksyone, ebyen peyi Dayiti li menm pral fonksyone konsa jan tout moun ap tann li an, jan l te ye deja, konn, jan l te ye oparavan, ebyen.